Aprè 18 novanm 1803, aprè 1804, ebyen, yo pral fè, aprè 18 novanm 1803, aprè 1804, ebyen, yo pral fè. Paske, ann imajine nou, nan septanm, gaz la te vann 127 dola. Jodi a, o nivo entènasyonal, li vin vann 84 dola is. Kòman w konprann gouvènman kriminèl Ariel Henry ki nan tèt li, avèk ekip alye l yo, yo deside yo, jodi a, pou y ap vann gaz la 114 dola? Sou ki kritè? Ò, gen yon dekrè 1995 ki di, depi gaz la moute a 5 pousan, l ap moute, depi l bese fò l bese. Sa vle di, jodi a pandan m ap pale avè w la, galon gaz la te sipoze vann 42 dola ayisyen. Ou wè kriminèl yo moute l 114 dola. Kidonk, n ap di yo nou menm, chofè moto, chofè machin, nou menm, militan yo, n ap kontinye leve kanpe jodi a pou kesyon gaz sa, pou n di non. Ou wè gaz la, se yon pwodui transvèsal, li pèmèt diri chè, espageti chè, lwil chè, aransò chè. Enben lè w di w paran pou l voye pitit li lekòl, jan ensekirite sa ye la, paran p ap ka fè bwat pou timoun nan, paran p ap ka peye machin pou timoun nan. Enben kidonk jodi a, nou menm, sendika chofè moto legal yo, nou menm, moun katye popilè yo, nou menm moun nan mas yo, nou menm moun nan katye ki pi mal yo, ansanm òganizasyon pwogresis yo, nou klè, jounen jodi a, leve kanpe a, l ap kontinye fèt nan bounda Ariel Henry, alye l yo paske kesyon gaz 114 dola, pandan gaz la bese o nivo entènasyonal, nou menm yo vle fè n vale gaz la, nou p ap vale gaz 114 dola paske nou di w byen, yon baril gaz li gen 42 galon, ann imajine w li te vann 127, kounye a 84 dola, sa vle di galon an vini pi piti ke 2 dola ameriken. Pandan m ap pale avè w la, gaz la ta dwe vann 42 dola ayisyen. Enben, jodi a, ou wè Ariel kòm kriminèl, li met yon pakèt bann moun. Ansyen lidè politik tradisyonèl yo, ou wè klas politik tradisyonèl sa a, fò n fè yon bagay avè yo pou n jwenn jèn gason ak jèn fanm ki dakò pran pozisyon pou peyi sa a. Pou l vin yon lòt jan, paske nèg yo se yon ekip konze yo ye, nèg yo al vann nou. E sa fè nou di, jodi a, wi a koperasyon, non a lokipasyon. Koperasyon, ou ka pa ka manye kamera sa. Gon jounalis etranje ki ka manye kamera, li vin moutre w manye l. Sa vle di, si yo voye elikoptè, yo voye cha de gè pou mete lapè nan peyi a, polisye nou yo, yo gen dwa pa ka manye l. Nan sans sa nou bezwen yon koperasyon a lapolis, men nou pa bezwen okipasyon kote blan ap vin met bòt li la pou l vin vyole madanm mwen, vin vyole pitit mwen, vin bat ou, tout jounalis, ou vin pa gen okenn kalite, pa gen moun ki gen tit nan peyi a. Kidonk, jodi a, Kanada, Etazini, la pa ladan l. E n ap di w grenn bagay tou, nou menm, moun katye popilè yo, nou menm, chofè moto yo, nou menm, moun ki pi mal yo, òganizasyon pwogresis yo, nou vle yon grenn bagay nan peyi a. Nou bezwen yon konsansis lajman laj, sifizan pou debloke Ayiti, pou delivre Ayiti. Twòp frè nou ap mouri. Gad sa Sendomeng ap fè n jodi a. Èske l posib pou Sendomeng ap maltrete Ayisyen parèy nou konsa? Mesye, pran konsyans, li lè li tan. Sivil ap pale avè nou. Mesye, pran konsyans. Jodi a, fòk peyi a chanje. Fò bagay yo chanje! Ariel Henry kriminèl, asasen! Nou pap ka peye gaz la 114 dola. E se sivil moto E lè n di konsansis lan, se pèp ayisyen an, òganizasyon de baz yo k ap fè sosyal, tankou jan w wè sivil moto di an. Lè n di konsansis lan, nou pa di konsansis, se pou Ariel al chita avèk bagay yo rele SDP a, se pou Ariel al chita avèk bagay yo rele Fanmi Lavalas la, se pou Ariel al chita avèk bagay yo rele Vizyon an. Tout vye pati politik sa yo, jodi a, nou di nou menm pèp ayisyen an, jenès la nou pa bezwen l, nou menm fò n pran angajman nou etanke jenès, n ap gen kèlke adilt ki ansanm avè nou, adilt ki onèt tankou nou menm ki nan lari a, nou menm nou wè peyi, nou pa wè al negosye avèk Ariel Henry, se pou nèg ka vin gen 3, 4 ponp gazolin, 5 makèt, epi yo di rele pèp ayisyen an nan lari, yo rele jenès yo, òganizasyon de baz yo, yo pa vin ba yo fin ba yo manje bèl bòl diri a poul nan Dèlma 42, sitou sa e sa Nenel Cassy fè pou di men opozisyon an. Men jodi a nou di opozisyon sa e pa opozisyon SDP, se opozisyon pèp ayisyen an. Jodi a gade pou nou wè kiyès moun nou wè laprès k ap rele, gade yon gwo gason ki tonbe anndan peyi a, yon nèg tankou Eric Jean Baptiste, yon nèg ki pa gen yon so viza okenn anti sou bagay li, l ap fè sosyal nan peyi l jodi a la nou wè kiyès ki rele pou li, Se nou menm pèp ayisyen an wi. Se pèp geto a wi, paske n konn ap kreye yon pakèt ti bank, fè malere pa al dwe, pa al enmède leta. Konprann? Jodi a la, moun enpòtan sa yo, wè, lè yo tonbe, se yo ki enpòtan pou nou. Ebyen, nan sans sa, n ap di pèp ayisyen an, manman pitit, papa pitit, nou se fanm de kouraj, se gason de kouraj nou ye. N ap kontinye, nou p ap ka kite timoun yo pa al lekòl. N ap mande Leta pèpè sa ki la a pou l jere kesyon lèzafè sekiritè, menm lè li pa kapab, li pa ka bay sekirite pou tèt li, wi. Men nou di yo, fò peyi an pwòpte. Peyi an twò sal paske yo vwayaje, yo wè kòman peyi fonksyone. Nan sans sa, nou menm ki pran lari a, nou menm òganizasyon Geto Rasanble, n ap kontinye pran lari an pou n toujou di fòk Ayiti chanje, fòk elèv, etidyan yo kapab jwenn bon jan ekleraj pou etidye leswa. Peyi Ayiti pa t konsa. Jodi a la, nou.